Tankou menm mesye, ou pa nan je w. Enben ti piti sa menm, w ap kraze m, gade yon tenten mesye. M fin frape w, m frape w nèt wi. Oh, yon tenten. Talè. Hein, sa w pral di gran frè w la? Sa w pral di gran frè w la? Hein? Sa w, ou mèt ale kounya, m pa pè gran frè w la non. Oh! Sa w ap kriye a? Ou toujou ap fè makak nou poko manje. E pa ou mesye, m ap pase lòt bò a ki ban mwen 3 sabò. Li ba w 3 sabò? Serye sista? Bon, nèg sa resi mouri jodi a. Li pa konn kiyès bay kou a? Li pa konn sa w ye mwen? Enben, li pral pran kou a. Si sa mwen m ap vini. Mwen menm wi, mwen menm ki se El Kòmando m nan tout mi. Moun bay sista m kou, m ap vini. Bon, mwen, m pral fè l la. Pa gen pwoblèm. Oh, gad yon nèg sou moun menm. Pase menm. Enben, bon, ou pa konn sou moun. Talè m poko mare w. Enben, bonjou. Pase menm, bèl bòs. Lè nou bay sè nan kou. Sista, ou ba l kou. Avè m vin pou ou. Vin kraze djòl ou. Bon, kès mwen depi lontan, m pa manje anyen frèt. Pa gen pwoblèm. Pa pase m. Mafya. Poze w piti. M pral kraze figi w. Poze w piti. M pral manje figi w anba. Genlè mwen pral manje w piti. Poze w. Konn moun pa. Poze w. Sa se premye. Fè nou kòmanse. Sa vle di m poko fini. Ou konprann? E kwa pral fò. Ou wè de kwa? De kwa? Kwa pral fò. Pa gen pwoblèm. Sa kòmansman, ou poko fini. Chanje w dwat, chanje w dwat. Poze w piti. Ou sakaje m twòp. A bon, rele fè sèkèy. Ou byen fèt. Rele fè sèkèy. Alo? Pase m pral touye w. Sa gen la, sa gen la izo. Poze men. Sista m touye w. Yeah, men tou ti bagay. Abòne pou plis videyo.